Oh, Bedjine, dat m poze w kesyon, ou poko janm reponn mwen non. Ou poko jwenn repons lan toujou? M jwenn repons lan wi, men m pa kwè. E de chantè pale. An, sa vle di Bedjine, ou pa ka kontwole konbyen fwa w twonpe Kadilak? M santi la w ap bay manti wi, paske w pa vle bay verite. M pa konnen. Ou wè jan m fè kwazman an? Men, ou konnen sa w fè a vrèman dwòl. Paske lè m ap byen imajine m ke ou menm k ap twonpe mari w. M pa konprann. Se vrè. Bedjine, èske w ka konprann tèt ou? Di m non. Kisa? Ah, ok. Sorry Bedjine. M panse sa pa t ap deranje w. Kisa? Kadilak toujou kanpe ansanm avè w. Eksplike bagay la byen pou m konprann. Pa di gwo mo. Èske w ka konprann tèt ou? M pa konprann sa l ap di an. Wi, ou wè se ri w ap ri. Ou jis pa vle bay verite, pa vre? M pa konprann. God have mercy upon us. Ou wè la, w ap fè m di gwo mo wi. Èske m pa t vle di gwo mo la non? Stop! Pa di gwo mo. Nou gen lespri koridò konsa. You get it? Se pa lespri koridò Bedjine, paske sa m ap di a gon pati verite nan yo. Ok, kounye a ou pral pale nou de ou, e pou nou ka konnen plis de ou menm. Kisa k ap pase ant ou menm avèk Kadilak? Di, eh! Misye pral kraze peyi a. E sa k fè m depi 5 mwa m ap di moun yo atansyon! Sa m ap di nou, se ke mwen menm, m pa yon objè. Ya, m konn sa. Ou mèt avanse. M gen desizyon, m gen desizyon m, m gen volonte m. Men, èske sa moun rezo ap di a se vre? M toujou tande ap di se Kadilak ki pa vle. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Se Kadilak ki pa vle. Mwen avèk Kadilak nou an duo. Donk, sa vle di Kadilak toujou kanpe ansanm avè w? E sa fè ri men se vrèman malere. Ou poko kenbe Kadilak k ap twonpe w? Nou kenbe l. E sa k te rete ata? Oh, se vre? Bon, kiyès ki konn fòse l fè sa menm? Pou fanatik yo e. An, sa vle di, ou twonpe l tou, a chak fwa li twonpe w? Donk nou bay fanatik yo sa yo renmen an. Ok. Men a kiyès ou twonpe l tou? Ansanm avèk lòt atis. Ok, Bedjine. Ou konnen w vrèman funny. Thank you. Gèt manman w.